Yey, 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 mes chéris, kòman nou ye? Nou pral fè yon pwason gwo sèl, bagay serye, bagay malè. Gade non, mwen pran 2 grenn pwason, epi mwen pral prepare yon pwason gwo sèl. Mwen deja dekale pwason an, mwen mete li nan zoranj si, sitwon, vinèg, epi sèl pandan 2 zè tan. Li repoze nan asid lan. Kounye a mwen rense li, men pwason an. Hello mes amours, kòman nou ye? Jodi an nou pral fè yon pwason gwo sèl. E map di nou bienvenue sou chanèl paw la, Mercella's Creations. Jodi an nou pral fè pwason gwo sèl sa, byen gou, byen senp. Ok mes amours, sa se engredyan ke nap bezwen pou nou kapab prepare pwason gwo sèl la. Ok, nap bezwen piman dous wouj, nap bezwen piman dous vè, nap bezwen bè, nap bezwen yon ti bouyon magi, nap bezwen yon ti poud all seasoning, nap itilize demi kwiyè moustad, epi nou itilize 2 kwiyè Haitian seasoning pa nou. Ou konnen ti engredyan sa, li se kle kesyon an, so nou pap janm fè anyen san li. Si ou bezwen konn kòman pou fè prepare ti epis ayisyen sa, monte sou lyen Mercilla's Creations lan, epi wap ekri Haitian seasoning pam, epi lap monte. Wap konnen kòman pou prepare l ansanm. Nap bezwen zonyon, nou ka itilize nenpòt kalite zonyon ke nou vle pou nou kapab prepare pwason gwo sèl nou. Epi nap bezwen 2 ti kwiyè ji sitwon pou nou prepare pwason gwo sèl nou. Nou pral mete yon ti kokoye, ji kokoye nan pwason an pou n ba li bon gou, bon bagay. Nou pral kòmanse epise pwason nou, ok? Premye sa nap fè, nap kòmanse avèk ji sitwon an, nap vide ji sitwon nou, ok? Nou vide ji sitwon an, kounye a nou vide Haitian seasoning pa nou, ok? Sa se ti epis ayisyen nou, ke nou pa kapab fonksyone san epis ayisyen sa, ok? Kounye la, nou vide ti poud magi nou avèk ti all seasoning nou. Ok? An nou mikse li, nap bwase li pou li byen bwase. Ok, mes chéris? Byen bwase li. Kounye la, nou vide moustad. A mikse li, byen mikse, ok, byen bwase li. Nou pa vle mete lòt kalite epis ki pou chanje koulè, paske nou nap fè pwason gwo sèl, ok? Pwason gwo sèl, li sipoze gon koulè blan, li pa sipoze pou li yon koulè pou li wouj, ok? Se sa pwason gwo sèl la, epi nap itilize gwo sèl. Kounye la, fin mikse epis nou, byen mikse, ok? Nap mete yon ti Italian seasoning ladan, ok? Kounye la nou pral epise pwason. Nou pral wè kòman nou pral epise pwason an pou nou make sure ke tout ti plas, tout ti kote nan pwason an jwenn epis la. Ou wè li? Se konsa nou nap pwosede pou nou kapab epise pwason an. Ou wè li? Pwason nou. Ok. Nou wè kòman nou epise pwason an. Pou tout ti kote jwenn. pral gou anpil, mes chéris. Nou wè jan pwason an epise. Nou wè pwason sa li pa manke anyen, ok? Li pa manke anyen, nou wè. Nou wè se konsa nou epise pwason. Ok? Kounye la, nou pral kouvri pwason an. Ok, n ap kouvri li. Nou wè jan li ye la, n ap kouvri li. Byen kouvri. N ap mete l fè 40 minit pou l byen toufe. Nou pral byen toufe pwason an avèk papye rap la. N ap rape l byen rape. Epi nou kite l pou l fè 40 minit poze. Paske li te gentan fè 2 zèdtan nan asid, li gen bon asid deja ladan li. Kounye a se epis la sèlman nou bezwen ki pou rantre nan pwason an. Ok mes chéris. Nou pran la, paske mwen pa genyen stand pou m mete kamera mwen kanpe. Se a yon men m ap travay. So, se pou sa yon men m ap fè tout bagay. Ok mes chéris. Nou pral vwaye pwason an pou nou mete l repoze. Epi n ap tounen pou nou fè pwason goutèl. Ok mes amours. N ap mete bè a. Nou pral mete yon ti ji kokoye. Yon ti ji kokoye nan pwason an. Nou pral mete zonyon ki pou sèvi yon kabann pou nou kapab anpeche pwason an kole nan chodyè a, ok? Sa fè nou mete zonyon an avan. Kounye a pwason an pral chita sou zonyon an, ok? Kounye la nou pral mete yon ti piman. Se pwason an. Kounye a nou pral kouvri pwason nou. Nou pral kouvri pwason nou. N ap kite li pou l kwit pandan 8 a 10 minit, ok? Li anndan pwason an kwit, nou pral toufe li avèk yon ti dife ki byen dou. Nou mete fou a a 4. Mete fou a 4. Epi nou pral toufe pwason an, ok mes chéris? Guys, sa se pwason nou ke nou pral vire. Aprè 8 minit ke nou pral vire pwason an, ok mes chéris? Nou pral itilize 2 spatula sa yo nou pral itilize pou nou kapab vire pwason an, ok? Nou fin vire pwason an, nou wè. Pwason an, nou fin vire, kounya n ap kouvri li pou lòt bò a kapab kwit pou 8 minit. Guys, Men pwason an fin fèt. Pwason an fin kuit. Kounye la, nou pwal vide prepare, vide pwason nou pou nou kapab sèvi pwason nou pou nou manje, degiste pwason nou. Ok, mes chéris? Ok. Men pwason an, mes chéris, mes amours, byen prezante, byen senp. Gade non, gade, ban m di nou, lè w fin prepare pwason sa a, ou fin manje pwason sa a. M pa bezwen di rès la, m p ap di rès la, m p ap pale. Mwen p ap pale. Mes chéris chers, like, abòne avèk chanèl la, subscribe. Mes chéris, san nou menm, pa gen chanèl la non. An nou pwomote chanèl la, an nou ede m voye l byen lwen. Gade non, mwen renmen nou, mwen konnen nou renmen mwen. So, an nou ale ansanm mes chéris, ede m pwomote chanèl la, ok? Ok mes chéris, n ap mete kèlke tranch zaboka bò kote pwason sa. Tèt chaje.